Majistra Samy mon amour, men majistra la, mesye, m pa menm ba majistra big up, tout gwo zotobre yo la. OJ Promo Haiti la, tout gwo promo yo la. Sèl Janmsotba k ka fè l konsa. Bon, mèd, m pa Tony Mix, m pa Rutshelle, m pa Roody Roodboy, m pa Wendyy, m pa pyès nèg. Sèl Janmsotba k ka met tout moun sa yo la pou l ap pale tout. Pi gwo majistra Dèlma, wi. Yo, Ayiti. E Ayiti, e pa Dèlma? Tout peyi a nèt. Yo, frè, ou konnen sa m te di w deja. Ou wè sa m te di w la, e li tout nèg yo di w. Men bro, lè w te di m sa, kisa m te reponn ou menm? Ou te di m ok frè, men ou te tounen wè tout sa m te di w yo, e li tout nèg yo di w deja. M di yo, se pa kòmsi, yo, ou wè lè moman ou te konn ap bay bèl konsèy, ou potko janm jwenn yon paj poste w. Ou swiv sa? Yeah. Ou wè kouman Zannik kreye di bagay la, epi tout paj ap poste, ou wè lè moman tout mwa la, se Janmsotba l ye tout semèn nan. Yeah, yeah. Paske gon tenten k di sou Janmsotba. Klè. Men lè Janmsotba t ap bay ti konsèy, ap bay moun kòman pou fè lajan, li moutre w jan pou peche, pa t janm gen moun ki te konn poste w non frè m. Yeah. Mwen m pa gen pwoblèm avèk magazin non, nèg sa yo frè m yo, tout pwomo e frè m yo ye, men fò w wè bagay la tou sa m di w la se pa t gen paj sa yo ki te konn poste lè Janmsotba t ap show off l ap di moun men kijan pou n fè kòb, men kijan pou n dis, men kijan pou n dat non. Wè kounya kou manzè kreye buzz la tout moun bezwen fè view pou chanèl yo moute, tout moun bezwen fè kòb, yo yo just ap itilize w lan moman an la. Brother m pral di w yon bagay men anrejistre anrejistre sa m pral di w la la frè m. E tout moun anrejistre l. Bro, m pral di w yon gwo bagay. Tande sa chak jou. Tande sa chak jou. Ou konn sa k bèl? Ou wè lè w ap mennen? Gen anpil moun. Anrejistre sa, tande l chak jou paske ou se yon nèg m ap swiv e ou sou WhatsApp mwen n ap pale toutan. Se toujou love. Gen moun ki pa menm konn sa menm. Se toujou love, se toujou respè. Ou se sèl nèg nenpòt kote ou rele m depi sou, m mèt te okipe. M pral pran avyon depi telefòn ou sone telefòn mwen sou premye son m pran. M rele w tou nenpòt lè a sou premye son w pran m. Sa rele love. Tande sa m pral ba ou a la. Ou wè pòv, ou wè moun ki gen ti mantalite, ou wè moun k ap rayi moun, yo gon sèl lè yo met tèt yo ansanm pou yo atake yon moun k ap mennen. E lè yo met tèt yo ansanm nan, se pa renmen youn renmen lòt vre. Yo jis met tèt yo ansanm pou yo ka atake yon limyè k ap briye. Men alafen, yo youn pa renmen lòt vre. Se sa k pral di w tou ki pwisans ke w genyen, ki fòs ke w genyen. Anben sa se Janmsotba. Tout blogè ap met tèt yo ansanm la kounye a. Tout moun ap met tèt yo ansanm la kounye a. Laplanta rayi blogè sa a, l ap met tèt li ansanm avè l. Entèl rayi Laplanta, yo met tèt yo ansanm pou yo atake yon sèl moun, Janmsotba. E sa k di w ki pwisans pitit machann chabon an genyen. Ou konn kisa k gen la nan moman la? Yes, Nan moman, kòmsi se pa pwoblèm moun yo gen avè w. Ou konn ki pwoblèm ayisyen nan moman la? Ki pwoblèm, pi gwo pwoblèm ayisyen? Si w gen kòb ou dwe zizi. Pwoblèm ou gen ou pa zizi. Fò w t ap imilye yo, fò w t ap, kòmsi, jan m di w la, fò w ta, kòmsi lè yo bezwen, Janmsotba, lè yo fè yon kòmantè ou pa ka reponn. E lè sa w t ap gen kòb. W ap wè Olivier gen kòb, lòt, anpil lòt nèg gen kòb. Ou konn sa k fè sa? Paske lè yo kòment, yo pa reponn, lè yo pale, yo pa reponn. Paske yo poko janm wè yon milyonè alèz a moun konsa, menn. Milyonè sa twò alèz a moun. Men, M pa di w, yo, gen anpil nèg kòmsi, tande, gen anpil nèg lè m rele Janmsotba yo di, si m gen kòb lan men w, avan w pale ak Janmsotba lan telefòn, m konn tout sa w konn ap tande, yo di, si m gen konbyen kòb Janmsotba gentan ba ou la, menn. Sa vle di, ou pa ka alèz amitye a, menn, ou pa ka genyen nan yon moun san pa gen lyen lajan, ni materyèl. Sa vle di, Janmsotba gen kòb, li pa sipoze zanmi a Simi, lefètke l gen kòb. Li pa sipoze zanmi a lòt moun paske l gen kòb, paske Janmsotba dwe ret nan limit gran nèg li. Manti l pa ta dwe sa, menn. Yeah, man. Nèg la konn ki kòb l ap chache yon moun, yon moun kòmsi yon amitye l, yon moun kòmsi l ap chache yon amitye, l santi yo, se la m konfòtab, misye pa wè lan lajan m, misye pa wè lan lajan m, misye pa wè lan materyèl mwen, menn, misye pa wè lan sa m posede. Kisa moun yo pa konprann, bro? Wi. L ap difisil pou yo konprann sa. Souvan moun ki gen kòb se paske moun nan fèt nan kòb. E sa k fè, jan w sot di Olivier, yo pa wè Olivier a. Olivier fèt nan klas. E sa k genyen, paske w te malere, ou pa ka vin gen kòb ou menm. Non, se pa menm sa menm. Olivier fèt nan klas. Nèg Sandro yo, nèg sa yo fèt nan klas. Mwen menm m fèt nan lòt klas. Depi m piti se foutbòl m ap jwe, lè m ap jwe foutbòl, se gwoup ke m jwenn. Jan w leve granmoun, se konsa w grandi. Depi a 5 an, 6 an m ap jwe foutbòl. Depi a 12, 13 an, m fèmen nan ranch Kwadèboukè a nèg Senmak, nèg Okap, nèg Jeremi, nèg tout depatman yo nèt. Sa vle di moun, se yon bagay ke m ap fonksyone ansanm avè l tout tan. Lè m te lekòl, m lekòl nan lise. E lise ou toujou konnen lise toujou ap fè pwogram, toujou ap fè bagay pou al nan lanmè, nan ba, m toujou gen pil gwoup moun nan antouraj mwen. So, lè m ap grandi, m fè tout tan m nan seleksyon. Kite seleksyon, lè m gen 16 an, yon bagay konsa, m pa bon, pa kite. A 16 an, 15 an, 16 an, yon bagay konsa, m kwè, lè m ap resi kite ranch lan, se nan Vyolèt m ale. Lè m al nan Vyolèt ankò, se nan gwoup moun m ale. Tout moun ap antrene ansanm. Lè n al yon kote kounye a, se jwe n al jwe Okap, n al jwe Okay, se moun n al rankontre ankò nan piblik, moun ap rele anmwey. Lè m kite Vyolèt kounye a, m al nan ASM, se nan gwoup moun m ale ankò. Sa vle di, se konsa m leve lè m jwenn moun, m viv. Wi. M pa konprann sa w di non, frè m. Ki diferan avèk nèg Sandro yo? Nèg sa yo pa Gon, vin gon konplèks de koulè menn. Koulè k ap kale n. Pase, yo, Janmsotba s on nèg nwè l ye, li pa ta sipoze, li pa milyon pa sanble l vre. Milyon l ap show off la, s on nèg nwè, nèg nwè pa sipoze ap show off milyon sa. Pandansetan, e pa pou Ayisyen l konsa, e ban m di w tou. Blan menm, Ameriken menm, nenpòt depi w gentan gen milyon, milyon, milyon rete milyon wi frè m. Pou Ayisyen, Yo, Ayisyen gon konplèks lakay yo frè m. Pandan w gen koulè nwa, ou pa ta sipoze posede milyon menn. Ou ta sipoze menm jan avè yo, pa ka manje, pa ka bwè, pa ka vwayaje. Bagay la nan je yo. Yo wè w vwayaje a, yo wè manti. Bon, ki mirak, bon, paske yo wè w lan peyi, bon, gon bagay si w pa t mete w lan peyi yo rive menm. Yo t ap di e manti, yo t ap di e kolaj wi frè, yo t ap di e fotoshope wi. Bon, si lè avyon prive a pa anlè a frè m. Pa anlè, monchè, lè w, bon si w pa menm fè yon videyo lan nèj ou ap manje nèj anlè a menm. Yo t ap di e manti wi frè m. E konplèks sa k ka ayisyen men. Ou wè si lè yo comment, lè w pa reponn, ou di w pa reponn, lè yo felisite w pou yon bagay ou pa reponn, ou just gade l ou pase sou li frè m. Ou t ap pi gwo gran nèg, ou t ap pi gwo milyonè frè. Ou t ap pi gwo milyonè, ou zizi, ou pa reponn, ou pa pale a moun, ou pa ofri Simi, majistra Simi amitye w, ou pa ofri Hit News amitye w, ou t ap pi gwo milyonè frè m. E menm pou mwen tou, menm pou mwen tou ou t ap pi gwo milyonè. Wè pou mwen ou pa milyonè paske. Paske w gen aksè avè m menn. Yeah. M gen aksè yon gwo milyonè, bon m epingle w menn. Paske m gen aksè avè w. Ou konn, e pa kòmsi milyon ou pa gen vre non, paske yo, pa bezwen konn konbyen kòb ou gen, men sèlman m pran amitye a nan men w. Se yon bagay ki, m jwenn plis bagay nan amitye a nan men w ke lajan menn. Yeah, yeah. Ou konnen papa, gen anpil pòt ki ka ouvè pou mwen lefètke m di yon moun. Gen anpil moun m di m byen Janmsotba l ka ouvè yon pakèt pòt pou mwen. Of course monchè, toutan men. E se la konplèks ayisyen an tande frè m. M ka di sèlman yo, m gen kontak Janmsotba a wi frè m. Epi l ap di manti, epi m annik rele w, m pa konn rele w, m konn di entèl, m konn rive yon kote m wè y ap pale de ou. M di moun nan m pral fè w pale a Janmsotba, ou pa konn reponn mwen, moun nan sezi, moun nan tout diskisyon fini. Moun nan di, Simien, bon gen gwo kòb,